menm se Rod Joseph e se yon aktivis politik pou Ayiti. E nou te gen envitasyon nou de OEA pou nou te vini nan senpozyòm de sekirite. Men malerezman se pa sa ki abouti. E paske an deyò de sela genyen de manm nan gouvènman ki sijere ke a la dènyè minit prezans mwen e pral yon kochma paske pou m pa swa kritike yo. E nou te la nan premye seyans lan, e a la dènyè minit yo retire, soulve non nou pou nou pa t pale. E kounye a nou pral deplase, nou pral kontinye travay. E se jis ke sa, but an deyò de sa, pwoblèm Ayiti, sa ki gen sosyopolitik, ekonomik ki gen an Ayiti la, nou pa ka pede chita ap tann, mande, mande, mande. E se yon pwoblèm ki pou rezoud pa Ayisyen. Nou gen anpil kòwonpi ki la nan sistèm nan, sitou Washington, nou gen nan New York, e nou gen de vye rat politik tèl ke la Mathias Pierre, Josué, moun sa yo, se moun ki kenbe peyi a an otaj. M vle pèp ayisyen konnen ki moun ki lènmi yo. M vle pèp ayisyen an konnen moun k ap detwi fiti yo, k ap detwi avni yo. E o jou avan nou pral avanse, Kongrè pral avanse avè bil kolizyon e pou kriminèl, nèg ki fè zak Ayiti yo, ki vini Ozetazini, e ke nèg ki nan pouvwa tou. E nou kwè jodi a la demoutre nou, nou ka kòmanse avèk Washington, menm jan nou te fè l sou Bocchit, kote nou te fè yon odit pou koripsyon ki t ap fèt. M kwè sa ban nou yon lòt pous ki demoutre nou pwoblèm peyi Dayiti pa sèlman an Ayiti. Nèg ki gen gang, ki gang an Ayiti yo, yo akize de gang, yo pa yo k vrè gang. Moun gang yo se nèg ki ak kostim ki nan leta, ki pa janm travay yon jou, san leta ki pa ka egziste, se yo menm ki pi gwo danje pou sosyete a an Ayiti. Nou konnen w se yon manm nan dyaspora a k ap fè efò pou wè swa chanje bagay yo an Ayiti. Kòman kominote ayisyèn nan isit Ozetazini avèk lòt kominote nan dyaspora kapab plis involve, ou konprann, plis patisipe nan sa k ap fèt an Ayiti? Men ou wè e pa sa, ou pa wè se pa objektif gouvènman sa ki la. Pwoblèm Ayiti pa ka rezoud ni nan OEA, ni nan Nasyonzini, ni Washington. Pwoblèm Ayiti dwe rezoud an Ayiti pa Ayisyen avèk Ayisyen. Pa genyen kenn entèvansyon militè, pa genyen kenn etranje ki ka vin chanje konstitisyon nou, pran de twa apatrid an Ayiti pou bay yon ti kòb epi jis pou yo kapab redakte oubyen chanje konstitisyon peyi Dayiti. L ap fèt lè peyi stab. E mwen menm m kanpe konte tout enjerans de nenpòt fòs, ke l te fransè, ke l te ameriken, ke l te anglè, ke l te dominiken, ke l te kenpòt fòs li te ye a, lafè ayisyen se lafè dè Ayisyen. Pa lè apatrid, pa nèg k ap vann nanm yo tankou lè Matyas Pyè, lè Josué, e nou wè ki te revoke kòm yonn nan moun ki nan diplomasi nou an, apre Claude Joseph fin kraze l, e moun sa yo, nou sipoze retrete yo. E retrete yo a tou kou, a tou kou, pou ke yo pa reprezante nou. Paske nou gen Mathias Pierre la, e gen madanm ni ki nan anbasad, ki nan anbasad de Washington. E Mathias la, se yon bagay afè de la famiy. Sa vle di la, nou gen fò nou kòmanse bale wouze. Bale wouze epi retire apatrid sa yo nan mitan nou, pou jenès an Ayiti, ke lekòl ki fòme, se yo ki pou pran desten yo nan men. Kòman w wè pwoblèm sa kapab rezoud? Ou di ke ou pa nan entèvansyon militè, ou panse solisyon se yon solisyon ayisyèn li ye. An de twa pwen, kòman w wè ke Ayiti li menm, avèk Ayisyen an Ayiti kapab rezoud pwoblèm sa? Paske nou gentan pase de gouvènman la aprè lanmò Jovenel Moïse sou pouvwa. Non, e pa kesyon de gouvènman. Depi de 1915, Ayiti pa janm lib. Depi 1915, nou poko janm pran tèt nou. Sa vle di, sèl efò nou te fè, se premye de, yon sèl desizyon Ayisyen te pran. Ki te, e pa t menm Ayisyen, se te zansèt yo, esklav yo te pran, se te 1789. Depi yo fin pran, yo di ke yo, y ap pral bouke pou yo kanpe nan esklavaj, yo te fè yon reyinyon, yo di w y ap pral konbat esklavaj. Sèl desizyon pèp ayisyen reyisi ladan l. Apre sa, pa gen anyen ankò. Depi 1915, nou pran Sa w wè ki dwe fèt la, kounye a? Epi sa k dwe fèt, se moun tankou w yo ki pou, ki rete sòti nan konfò nou. I p ap fasil. Lè w fèk kite kay papa w, kite kay manman w, ou jwenn move lavi. Men sa toujou rete kontinye. Se nou k pou sòti nan konfò nou. Ozetazini, Frans, Kanada, Brezil, Meksik. Pou nou kapab retounen ann Ayiti, rankontre jèn ki ann Ayiti, sa nou ka sove a. Gen nou ki deja sèvèl yo deja griye avèk koripsyon, paske koripsyon devni yon lar pou yo menm, pou nou repran yo, sa nou ka rekipere, nou rekipere, sa nou ka reyamenaje, nou reyamenaje, pou nou pran peyi nou. Pa gen blan k ap vin sove peyi Dayiti. Pa gen kantite èd k ap vin sove peyi Dayiti. Se nou ki pou kanpe pou nou sove peyi Dayiti. Èske w panse gouvènman an kapab reyalize eleksyon nan ane sa a? Ki gouvènman? Ayiti gen gouvènman? Ki gouvènman l gen an Ayiti? Ki gouvènman? Bon pa gen gen plen sekirite, 85 pousan Pòtoprens, kapital Pòtoprens, nan men bandi. So sa w fè la pou gouvènman bandi. So sa ke m kounye a la m ka sijere, kite Pòtoprens, nou ka fè yon eleksyon nan tout 9 depatmantal yo ki rete a, 9 depatman ki rete yo, nou fè eleksyon. Sa di eleksyon posib? Wi, nou fè eleksyon lokal. Eleksyon, se pèp ki fè eleksyon, se pa gouvènman ki fè eleksyon. Kite tout mesye yo Pòtoprens avèk gang yo, se yo ki soutni gang, se yo ki kenbe gang. Kite yo. Se jis sa wi. E sa w panse de afè nouvèl konstitisyon an, referandòm nan? Ki nouvèl konstitisyon sa? Ki nouvèl konstitisyon w ap pale la a? Pa pale de bagay referandòm, konstitisyon, ki nouvèl sa a? Pèp ayisyen mande sa, ki kote? Se lè peyi stab ou fè amandman nan konstitisyon. Pa gen afè kesyon nouvèl, e pa blan ki pou vin ba w konstitisyon chak 30 an, chak 25 an, e pa blan ki pou fè sa. Se pèp ayisyen ki pou konnen sa k bon pou li. E pa blan ki pou dikte nou. An nou fè yon ti retounen sou reyinyon k ap fèt anndan. Pa gen anyen k ap regle. Pa gen anyen k serye, pa gen anyen k serye, pa gen anyen k serye, pa gen anyen k ap soti nan sa tou. Paske ou pa ka ap mande toutan. Ou pa ka ap mande. Men nou pa gen ase resous tou, paske menm Kenya, Kenya pa ka regle anyen. Sa k fè w di menm Kenya? Kòman nou pa gen ase resous la? N ap mande 24, n ap mande 60 milyon dola la, ladwàn antre 5 milya. Sa vle di, ou wè, se priyorite nou nou pa mete an. Nou bezwen lidè ki pou vini, ki pou chache mwayen, kreye mwayen. Kisa w espere ki pou fèt nan moman m ap pale avè w la? Nan moman n ap pale a, tout moun gen responsablite yo. Pèp ayisyen, leve kanpe, reprann desten peyi w. E lòt kesyon m gen pou ou, se ke m konnen, si m konnen byen, si m raple m byen, ou se yon ekspè an sekirite, pa vre? Yes. Èske ou kapab di nou egzakteman ki lekti ou fè de sitiyasyon Ayiti a, an kèlke mo, e ki solisyon ou panse ou menm ou ka pote, si tout fwa gouvènman ayisyen an ta rele w, pou ta di a monchè m bezwen w? Non, mwen m pa bezwen, e pa, m bezwen, m pa bezwen djòb an Ayiti. M toujou di l, m konfòtab ke mwen menm Ayiti jan l ye la, Ayiti sa k la avèk, m pa bezwen djòb. Si pou ede mwen, m kap ede nan plizyè domèn, sekirite, defans, fòmasyon. Lè sa rive mwen m ap tann li, but m pa gen sibjektiv mwen pou m ap di si yo ta, si yo ta, paske m konnen toutotan se moun sa yo ki la, e pa gen sa, paske e pa mwen menm sèl. Depi se yon moun ki ka ede, yo pa mete wout pou ateri. Yeah. Bon, kèlkeswa, kesyon yo anpil, m konnen ou prale, m pa vle kenbe w twòp. Ou just ka ban nou non w avèk kisa, kiyès ou nan kominote. Non mwen se Rod Joseph, mwen se yon aktivis politik pou peyi Dayiti. Alright. Rod Joseph, nou byen kontan. Mèsi, medya pa w di w mèsi bokou.